Peyi sa a, m ap esplike w yon bagay. Pou w ladan li, se de kalite pou gen. Fò n retibye la, tout nèg ki ta bezwen vin kase koko a medam yo. Yo, yo, yo. Sa gen papa, w ap pran bagay frè m lan. Oh, sa gen la chèf la. W ap pran bagay frè m. Sa gen papa, w ap pran bagay. Oh, nou gen sòs pwa, gen wòch. Epi nou gen ti ble la tou wi. Sòs pwa di m wi. Wi, pou kase koko a medam yo. Shit! Se gen sòs pwa bay. W ap pran bagay. Ban m wè mesye. Li pa chè non, li pa chè. Yo ban m wè frè. Men li chèf la, li pa chè non. Konbyen w ap pran? De w ap pran de a? Mesye n ap vann sòs pwa nou pa gen fanm avè nou ba a kiyès a kiyès nou pral pase sòs pwa mesye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Se pou fin achte ou deja konnen. Yo kot paw la ou menm? Kot sa gen nan menw lan? Non e pou nou de, e pou nou de. Yo kenbe sa nan men w rasta. Mesye debouche nou chak pase yon bagay. Wi frèm nan. Mesye apiye nou la mesye fè sa yon frè. Yon frè gen frè! Men sa map di a. Tout imaj sex nan. Nou ye tande sa nèg la. Yo, mete nou la. Nou chak pase yon bagay papa, nou yonn jere lòt la rapid la frè. Mesye nou fè rapid kado kaka mesye. Mesye bagay fè sa rapid, fè sa vit frè. Yo kale, yo fè sa rapid. Pase l frè. M di w sa fèt vit tann. Ki jan. Yo mesye, pase l frè. Pase l yon fwa frè. Shit. Shit. Yo, pase l, pase l, pase l, pase l, pase l frè. Pase l, w ap vann li tou, pase l. Èske se bagay tout bon byen jwe nan. Fò pase l frè, pase l, pase l nan tèt bagay ou frè. Ok mesye, nou chak mete nou nan kwen an, nou yonn jere lòt la pi. On pi on fwa l ye frè. Yo, fè l on fwa frè. Yo, nou avanse la rasta. Yo, fout fè l on fwa mesye. Shit, misye fout nève m rasta, shit. Yo, apiye. Nou pa nan istwa.